rasanble. Se pou nou rasanble. Fò nou chache yon solisyon. Ayisyen rasanble nou tout konsène. Kou sa pa bon, kou sa pa byen pase. Se nou tout k ap kriye. Depi premye jou m tande bagay kolera sa, m te rele ministè de la sante an Ayiti, m te rele otorite an Ayiti yo, e m te kontakte otorite nan New York yo pou nou te kòmanse planifye. Kòm ou konnen, m te fè yon meeting avèk kominote a pou nou te kòmanse planifye pou nou wè kòman nou pral reponn ak bagay kolera sa. Kolera sa, bagay kolera sa se yon gwo koze li ye. Se pa yon ti bagay, yon mens afè. Epi se yon bagay k ap mande anpil resous e anpil, je dirais, estrateji pou nou ka stop li. E m raple moun yo, kolera se yon maladi, ebyen, ki nan entesten moun, sètadi se yon maladi enfektyez ki kreye pa yon mikwòb, yon makwo-òganis ke yo rele Vibrio cholera. E lè mikwòb sa rantre nan entesten moun nan, li kreye yon toksin ki fè moun nan vin vomi, ki fè moun nan gen dyare. Ebyen, moun nan vin pèdi anpil likid, anpil sa nou rele elektwolit. Elektwolit avèk likid se yon bagay ke kò a bezwen pou rete an good shape. E moun sa, si l pa pran trètman toutswit, moun sa ka mouri. Moun sa ka pèdi vi l. Ebyen, nan domèn sa, fason pou prevni kolera a li menm, ebyen, fò moun nan lave men l anpil, lave men li avan l manje. Fò moun nan, ebyen, eseye pou l evite dlo ki kontamine e manje ki kontamine. Kite m di nou tou, kolera a, m di nou se yon mikwòb yo rele Vibrio cholera, men se sitou se nan matyè ki afekte, ki kontamine dlo moun ap bwè, ki kontamine manje ke moun ap manje. Ebyen, nou konnen pa egzanp, m sot di nou elektwolit la, ebyen, se yon seri de bagay ki enpòtan pou kò moun. Si moun nan pa gen ranplasman de elektwolit la oubyen ranplasman de likid la, moun nan ap pral vin dezidrate e moun sa li kab gen kòmsi kadyak, yon bagay yo rele cardiac failure avèk renal failure. Sela vle di se yon maladi ki trè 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 ba. Youn nan bagay ke m ap di, m te toujou di sa, m te di mezanmi, fò nou menm nou pran dè mezi, nou menm nan kominote a, fò nou òganize nou, de sòt ke pou nou kab genyen dè enfrastrikti, pou nou kab genyen dè òganizasyon ki kapab pote konkou pou Ayiti lè Ayiti bezwen. M sot resevwa yon kòl avan m vini la, kote yo di m ke, ebyen, depatman, State Department Ozetazini, li pral pran dè mezi pou l alète tout otorite nan mond medikal la Ozetazini, paske yo di ke kolera ka soti an Ayiti vini Ozetazini. Mezanmi, Ayisyen k ap koute la, pran san fwa nou byen. Konprann bagay sa a. Konprann byen deklarasyon sa a. Yo pral rele tout otorite medikal Ozetazini pou fè yo pou yo di ke maladi kolera ka soti an Ayiti rive Ozetazini. Sela vle di, kreyòl pale, kreyòl konprann. Konprann sa sa vle di. M gen lontan m ap di pou nou òganize nou, pou nou kab make sure ke nou prevni yon seri de bagay. Sela vle di lavi Ayisyen isi a pral vin pi di. Sela vle di yon moun gen dwa pral pran viza nan konsila, yo di yo pa ba w viza pou vin isi. Sela vle di anpil peyi a pral kòmanse pa fèmen, ebyen, fwontyè yo ba Ayisyen plis pwoblèm. Alright? Sela vle di ke, mezanmi, m di nou pou nou rasanble, pou nou kab òganize, pou nou kab defann peyi a. M pa pral rele nou. Okontrè, m gen pou m al rankontre avèk mè ofis la trè byento la. M pral rankontre avèk gouvènè ofis la e anpil lòt kòlèg pou nou wè kòman nou kab adrese pwoblèm kolera a. Rasanble, se pou nou rasanble, fò nou chache yon solisyon, O Ayisyen rasanble nou tout konsène. Kou sa pa bon, kou sa pa byen pase. Se nou.